Ta grâce, tel un torrent. Wi, bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou, bonjou. Ok. Ok. Jodi a, sa se yon reyèl plezi pou m la avèk nou ankò. Nou konnen sa, se Dòje k ap pote enfòmasyon pou nou. Jodi a, nou pote yon gwo bagay pou ou, nou pote bagay ki ap ede w jis nan teknik, bagay k ap ede w nan teknik tankou lè tout moun ap chita nan lari ap di bakòp, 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 men bakòp. Achte yon bakòp mwen. Non, bagay la pa rele bakòp, li rele power bank. Ou ka di power, si w pa ka byen di l, ou ka di power bank, petèt power, power, ou di power bank. Se pa bakòp yo di, se power bank. On dirè ke achte yon power bank men, yep. Ankò 1, ankò tèm teknik. Motè m nan boule, motè m nan boule. Kòm, li pa twòp pwoblèm non, men tèm teknik lan se motherboard. Motherboard, motherboard telefòn mwen boule, li mande ranplase. Motherboard mwen an boule, li bezwen ranplase, li bezwen met yon lòt motherboard pou l fonksyone. E twazyèm bagay ke m gen pou m ba ou ankò, se ke moun yo gon difikilte lè y ap idantifye mikwo avèk ekoutè. Mikwo e ekoutè. Lè w ap pale de ekoutè, se sa ke m ap tande a. Mikwo a, se sa ke m ap pale an pou l voye l ale. Ki fè w tande m la, se paske m te gen yon mikwo pou mikwo a pran vwa, e ou menm ou pral tande m, ou pral tande m sou ekoutè. On dirè ke lè telefòn ou an, lè w rele yon moun, moun nan pa ka tande w, moun nan pa ka tande w ke w tande moun nan, ou gen pwoblèm mikwo. Lè moun nan, lè yon moun rele w, moun nan tande w, men w pa tande l, ou gen pwoblèm ekoutè. Se sa fè ke nou konn gen anpil pwoblèm lè nou di, a m al kot bòs la, m di bòs la m gen pwoblèm ekoutè, ekoutè. Ekoutè, mèt la, m ba li, li ban mwen l menm jan. On dirè ke ou pa di dirèkteman pwoblèm ou genyen an. Le fè se ke, ki pwoblèm? Di pwoblèm nan dirèkteman. Mikwo e ekoutè. Sa vle di pwoblèm sa yo konn rive souvan vin jwenn mwen. Lè moun ap di tèl pwoblèm li genyen, men dirèkteman li pa konn langaj la. Li pa konn langaj la. Ou ka rive nan yon gran biwo di, a m vin achte yon bakòp. Y ap mande w kisa bakòp la ye. Fòk ou konn langaj la. Se sa m te pote pou nou jodi an. Mèsi pou yon lòt seyans. Ciao.